Jodi a, m pral fè yon ti sòti la, papa, m pral jwenn yon mennaj. Konn anvan vakabon an vini, kite m retire figi mwen, ba enjoy mwen. Se gran fanm k ap mennen, se timoun demen. Se lè yo louvri bouch yo, ya koze m pa mennen. Depi maten m poko manje la. Kwa w prale manman? Gad on koze, èfòs nan pye, la poudre. Talè, talè, demwazèl wi granman. E kòman? Manman pa respekte pa pran granmoun poud nan men. Poud nan men. Depi w fè manje m pa bezwen manje. Pa gen manje. E ou pa gen manje w ap soti manman. Bon ou pa gen manje w ap soti. Kòman m pa soti a? Lòt jou m fè chòk ak vwazin nan bay, li pa vle ban m manje. Li pa vle ba w manje enben ou te ba vwazin nan kòb. Manman, manman pa pran pòz granmoun nan menm non. Sa w konprann de mwen? Ou pa se yon limenna. On limenna dak dak. Limenna dak dak. Ou konnen non poud la? Ala de radòt papa. Ou sezi. Manman, silvouplè ede a bay m manje depi maten m poko pran. Gade, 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 bon ok. M pa gen pwoblèm ak ou non, m ap ede a manje pou ou. Ou te konnen sa. An dyaspora la, li pa konn. Dyaspora fè pou ou. A, ou byen pase wi. Byen pase.